Mizik la, si l pa tou, kilès li t ap ye? Jessica Escola, Chris. Mwen menm Black MC Haiti, m pa branche lòt emisyon ke Hit San Fwontyè. Bon, gad kot piti al chache fè yon hit. Mwen menm Black MC Haiti, m pa branche lòt emisyon ke Hit San Fwontyè. Ok, si l pa tou, kilès li t ap ye? Donk, m panse ke n t ap byen tande mizik lan. E n ap retounen sou li, n ap gen la, se sèlman de mizik n ap pale, li ap vanse. Black MC ki deja pase chak jou nan kay sa. Jodi ankò ki la, se yon tizè, se yon fanatik, se yon nèg ki renmen Hit San Fwontyè, se yon nèg ki toujou la, li pote konsèy li tou dèfwa, menm ke dèfwa yo pa fin bon non, mwen m pa fin tèlman. M pa konnen sa n ap tann pou n mete Black MC nan staff Hit San Fwontyè a non. M p ap kapab. Ou pa ka Non, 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 jamè. Pa gen plas pou Black MC ankò. Ann ale, si l pa tou, kilès li t ap ye, se tit mizik lan. Ann ale, Black MC, Tayou, ankò se yon plezi pou ke nou la avèk ou aswè a, nan kay la, nan Hit San Fwontyè, pou n pale de si l pa tou. Mezanmi, ede m non. Kiyès li t ap ye? Black, bonswa. M ap kite Tayou. Men ou cho tou, man. Ann ale non, men kòman sa ye? Bonswa Ayiti e bonswa Laskawobas e bonswa tout moun ki bèl e byen branche show a so pa bliye Black MC Ayiti nan kay la e Tayou nan kay la so pakèt bagay wi la. Pase swa. Si l pa tou, kilès li t ap ye? Bon, m gen pwoblèm ak sa, men sa k pase la? A fin konprann. Tayou, se yon plezi pou la premyè fwa ki avèk nou nan Hit San Fwontyè. Si l pa tou, kilès li t ap ye, Tayou? Sa k konnen? Li poko konn kote l pran la. Bonswa Tayou, se ankò yon plezi pou n la. Fè yon ti pale avèk moun yo, kiyès ki Tayou. Wè, m pa fè tout travay sa pou Black MC. Talè, Chris, please. M pa fè tout travay sa pou Black MC, paske misye chak jou l la, si m t ap mande misye pale de li ankò, m pa konn sa l t ap rele ankò aprè. Pleonas, kòman? Tayou, di nou non an, Tayou, dirèkteman, epi kote w soti, fè yon ti pale n de ou dirèkteman. Bonswa tout moun, pa bliye atis pa w la nan kay lan ki se Tayou. Mwen se Taïna Chevalier, non Tayou soti nan non Tayou soti nan Taïna. Ok. Si l pa tou, kilès li t ap ye? Mezanmi m pa konprann. So, mo a twò klasik, twò twò lou. Si l pa tou, kilès li t ap ye? Poukisa tit mizik sa a? Se yon fi yon gason, epi nou inikman chwazi n di si l pa tou kilès li t ap ye? Nou ka fè yon ti esplike m de. Alò, m ap pale a nou tou de, fè yon ti esplike m. M t ap renmen tande Tayou avan. Si l pa tou kilès li t ap ye? Alò, se yon mizik Black MC, poukisa se tit mizik sa? Èske si Black te chwazi l, ou pa t ka di Black m pa renmen l? Poukisa ou dakò avè l, ou pase vwa w sou li? Fè yon ti pale n de istwa tit mizik lan dabò. Bon, mwen dakò ansanm avè l paske li deja yon atis deja. Se li menm ki ekri mizik lan. Ok, men se pou sa ou dakò. Enben ou pa gen pwoblèm avèk tit lan ki di si l pa tou, kilès li t ap ye? Èske sa pa gen sans kòmsi de moun ki ap mache avèk yon duo, de moun ki petèt gen yon relasyon, de moun ki vle avanse nan biznis lan? Ou pa santi sa? Si l pa tou, kilès li t ap ye? Menm jan Bedjine te ka di l, si l pa t ka di l la, kilès li t ap ye? Ou pa sa w panse de sa? M pa panse anyen. Black MC Haiti, pale nou non poukisa si l pa tou. E si l pa t Tayou sou mizik sa, se kiyès li t ap ye? Vwala, se sa m te bezwen. Li t ap Jessica menm. Li t ap Jessica. Ann ale, n ap pran Jessica k pral fè. Sèlman pral fredone pou nou sou mizik sa. Ann ale sèlman. Nan studio nimewo 2. Dany One Best, Santo Domingo. Si l pa tou. Bon, mwen finalman m p ap di sa ankò. Ok, se yon mizik ke nou pran, nou pran anpil tan pou n ekri. Kòman nou jere sa antre nou? E se pa yon mizik ki pran anpil tan, so m toujou di sa, mizik mwen pa pran anpil tan pou l ekri. Anviwon konbyen tan? Se kote m chita epi m sèlman di anvan m al bwè yon ti dlo ban m ekri yon mizik. Men poukisa ou inikman ou te gentan. Ou souke se dlo anvan w al bwè dlo? Dlo, Ya, m pa itilize alkòl, so m se yon moun ki trè klasik. Kenny koupe sa, n ap bezwen sa. Fò nou lage l wi. Ok. Black MC, èske se yon pwojè ke ou te gen epi ou rele Tayou vin patisipe oubyen paske ou te ka toujou ekri tèks lan epi se pwojè Tayou. Èske se pwojè w oubyen èske se pwojè Tayou? E pou m byen di w, Tayou pa rete twò lwen m so m deside m wè Tayou epi m toujou ap fè ti pale ansanm a Tayou e m wè vokal Tayou m di so Tayou ou ka atis wi. Ou wè vokal li nan pale osinon ou fè l chante? Nan pale, nan pale. Ou fè l chante lè w nan pale epi nan pale so. Mwen m di l, ou ka fè mizik. Sa w panse si nou travay yon pwojè? Epi li di m, a, etan l bet yon pakèt. pakèt bagay devan m, yon pakèt bagay epi. Tankou kisa? Jiskaske m vin rete m. Tankou kisa met devan w? Li p ap gen tan, li p ap disponib, so li pa wè l, li pa wè l nan atis. Li pa wè l nan atis, pwen ba. Wè depi w pale yon moun de afè mizik li di w li pa wè l nan atis. Ok. Se mete w kote. Epi se konsa, apre yon pakèt tan li di m Black. M di wi. Li di m deside wi sa w te di a. Alò m menm bliye. M menm bliye. Ou te sou blòf tou dèfwa. Non, se pa sou blòf. M gentan, sa gen yon pakèt tan pase. M bliye epi lè m di kisa, li di m w ap rete. Epi apre ti tan li di m pwojè mizik lan. Epi nan sware, so anvan m al dòmi m di ok, men kisa k ka.